Dosye Reginald Boulos, medam, mesye, ou sou Authentic Media, jodi a nou kontan antre lakay ou pou nou kapab pote pou ou dènye update ki genyen sou kesyon dosye Reginald Boulos nan lakou Etazini an. E jan nou te konnen ke Reginald Boulos te gen pou li te kapab parèt devan jij e nan dat ki te 31 jiyè 2025 lan, efektivman ki te fèt vrèman. E nan jijman sa a, kote ke jij lan te prezante Reginald Boulos tout dènye akizasyon ki fèt sou do l yo, ki peze sou do l yo. E nan akizasyon sa yo, nou konnen ke yo akize Reginald Boulos kòm yon moun ki afilye ansanm avèk mesye Viv Ansanm yo, e nou konnen ki sa ke sekretè deta ameriken an di sou kesyon moun ki afilye ansanm avèk gang ann Ayiti yo. E yo akize Reginald Boulos kòm moun ki afilye ansanm avèk mesye Viv Ansanm yo e akize l tou kòm moun ki kontribye nan destabilize Ayiti. E efektivman, se yon jijman ki te fèt, nou ka di a ui klo, kote ke pa t gen jounalis pa t gen aksè pou te kapab rantre anndan. Men daprè sa sous fè konnen ke avoka Reginald Boulos yo te mande pou yo te kapab lage Reginald Boulos sou kosyon, men jij lan te refize, jij lan te refize paske jij lan pa te dakò pou l lage Reginald Boulos sou kosyon. E aprè desizyon sa a ke jij la te pran pou l pa lage Reginald Boulos sou kosyon, yo bay Reginald Boulos yon lòt dat ankò pou l kapab parèt devan lakou an pou yon lòt jijman ki se dat 26 dawout 2025 lan. L ap gen pou l retounen devan jij lan ankò pou yon lòt jijman, men annatandan yo kenbe Reginald Boulos nan sant detansyon ICE ke li te deja ye a. Bon, dosye sa pran yon lòt dimansyon, dosye sa pran yon lòt faz kote ke Reginald Boulos pase alatak, kote ke li wè dosye a vin twò cho pou li e dènye nouvèl ki vin jwenn nou, e ta fè kwè ke Reginald Boulos angaje 20 avoka pou yo kapab defann li nan sitiyasyon li ye a, paske Reginald Boulos fini pa reyalize ke sitiyasyon an vrèman serye, li te panse ke yo ta pral depòte li Ayiti, menm jan tankou yo fè pou anpil lòt moun ke yo pran e ki gen pwoblèm ansanm avèk kesyon imigrasyon nan lakou Etazini. Men, akoz de lòt akizasyon ki genyen sou do Reginald Boulos lan, dosye a vin soti pi konplike. E Reginald Boulos ki konsyan de sa tou, li angaje prè de 20 avoka ki pou kapab defann li nan sitiyasyon ke li twouve l nan lakou Etazini an. Dosye Reginald Boulos sa a se yon dosye ki pèmèt ke nou menm nou kapab wè ki jan ke si nèg yo gen volonte pou yo kapab ede peyi a soti nan deriv sa li ye la jodi a, yo kapab. E nèg yo konnen tout moun ki fè peyi a mal, yo konnen tout moun ki alye nèg yo, yo konnen tout moun ki ap sibvansyone nèg yo, yo konnen tout moun ki ap achte zam ba nèg yo. E si nèg yo vle pou yo kapab ede nou egzakteman, yo kapab. Yo kapab paske yo gen mwayen pou sa, yo konnen moun yo pou sa. E jan nou kapab wè ki jan dosye mesye Reginald Boulos la li menm l ap devlope la a, sa pwouve ke si nèg yo vle, yo kapab ede nou. E nou menm tou ann Ayiti, si nou vle tou, nou kapab retire peyi a nan sa l ye jodi a la. Paske nou konnen tout moun ki fè peyi a mal. Nou konnen tout moun ki mete peyi a nan nivo ke li ye a la. Sitou yo an majorite sektè prive a, e ki mete peyi a la kote ke nèg sa yo y ap sibvansyone moun sa yo, y ap ba moun sa yo zam, e peye nèg sa yo pou nèg sa yo fè de deriv pou yo, e ann Ayiti ki vin pèmèt ke peyi a pa ka fonksyone, e yon enstabilite konstant e nan peyi a, vin fè ke jodi a la nou nan sa nou ye nan peyi a la. E egzanp lan klè, y ap trase yon egzanp ansanm avèk dosye Reginald Boulos la pou yo kapab voye yon siyal ki trè fò, trè klè ba tout moun ki afilye e atribye, ki kontribye nan destabilizasyon Ayiti nan moman. Nou pa konnen kisa sa pral bay, men se sèlman sa nou konnen ke dosye Reginald Boulos lan li pran yon lòt anplè, e Reginald Boulos konsyan de sa. Li angaje prè de 20 avoka ki pou defann li nan koze li ye la a. Bagay yo pa piti, bagay yo pa piti ditou, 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 ditou. Reginald Boulos konsyan de nan ki petren li pran la. E èske li ap soti endèm, nou pa konnen, men sèl sa ki si, se ke nou konnen ke kèlkeswa jan sa ap fini, y ap depòte Reginald Boulos ann Ayiti kanmenm. Kèlkeswa jan sa fini. E lè l rive ann Ayiti kounye a la, kisa ki pral fèt, ki swivi ki pral fèt, malgre nou konnen ke dènye nòt ki te sòti an la ki fè konnen ke kèlkeswa moun ki yo depòte Etazini ki. ki te gen afilyasyon ansanm avèk mesye sa yo, ke yo repwoche yo ki nan dosye sa yo, e efektivman pou yo tou remèt moun sa yo bay DCPJ, tou remèt moun sa yo bay komisè du gouvernement, pou moun sa yo kapab reponn kesyon sou akizasyon ke yo fè sou yo. Bon, èske swivi ap fèt? Nou pa konnen, men nou konnen ke kijan dosye yo ye deja an Ayiti. Lè moun yo soti nan peyi etranje oubyen lè se moun ki gen gwo bwa dèyè bannann yo, kijan sa ap fèt? Èske egzanp la ap trase? Èske nou vrèman sou wout pou nou kapab jwenn yon souf, rale yon souf nan peyi a ansanm avèk moun sa yo ki pa sispann destabilize peyi a? Èske nou sou yon wout pou nou kapab jwenn yon solisyon e menm ka di ke mete Ayiti rezoud pwoblèm ensekirite sa, byenke nou konnen se pwoblèm ki si difisil a rezoud, se yon pwoblèm ki tèlman fasil ke menm nèg yo yo konnen sa, men pa kont yo itilize l pou yo kapab fè politik ansanm avèk li. Medam, mesye, toujou rete konekte ansanm avèk Authentic Media pou nou kapab pote tout dènye enfòmasyon ki genyen sou kesyon dosye Reginald Boulos la, ke nou menm n ap swiv de prè pou nou kapab pote tout enfòmasyon yo pou ou, pou ou kapab kontinye rete enfòme sou dosye sa. Nou di ou rete konekte ansanm avèk nou. A la pwochèn pou yon lòt nouvo videyo sou kesyon Reginald Boulos sa.